M ap salye tout moun. Pa bliye mwen se Crack Terminator le Génie. Jodi a nan leson pyano sa, mwen vin pale avèk nou de entèval nan pyano. Sa k rele entèval nan pyano, ki se yon bagay ki trè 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 enpòtan tou nan pyano. Pa bliye, si ou potko abòne chanèl la, klike sou lyen ki anwo oubyen anba selon platfòm w ap swiv videyo sa. W ap klike sou subscribe pou kapab abòne, w ap klike sou ti klòch la pou kapab jwenn mesaj lè ke nou fèk lage yon videyo. W ap klike sou lyen Facebook lan, w ap klike si pous lan pou kapab like, w ap klike follow pou kapab swiv nou. W ap fè de mèm sou Instagram. Nou lage! Kisa ki yon entèval? Jan w tande l lan, entèval. Entèval la di se yon pwen a yon lòt pwen. Ok? Yon pwen pou kab rive nan yon lòt pwen. Ebyen, si n ap gade klavye a, jan ke m te montre l lan, jan ke l te prezante an, lè ke mwen gen isi a, mwen gen do, mwen gen re, mi, fa, sòl, la, si, do. Mwen jwenn do ankò. Donk, depi m kite m jwenn do ankò, entèval bazik yo, m byen di de baz, sa gen lòt entèval toujou, sa se entèval bazik yo. Nou pral kòmanse yo de do a do pou n gade ki diferan entèval ki gen. Premye entèval la, li rele inison. Kisa l ye? Se yon sèl nòt w ap jwe. Ou kenbe yon nòt. Ou jwe avèk yon sèl nòt. Sa di m gen dwa jwe do, m jwe sòl, m jwe mi, m jwe fa, m jwe re, m jwe do. Sa rele inison. Paske se yon sèl nòt mwen jwe alafwa. Men lefè ke w wè do la, e ke m gen do anlè, si mwen peze l konsa, olye m peze l konsa, li toujou inison, paske se menm nòt la. Li toujou inison, paske se menm nòt la. Men, sèl bagay n ap di, se yon inison avèk entèval. Wè sa m di w lan? Paske la, m pran do, epi nan 8 lan, uityèm nòt la ki se do. Ok? Donk, uityèm nòt la rele oktav. Okto, 8, jan nou konn tande l lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa se inison. Sa se yon inison avèk entèval. Oubyen yon inison a loktav. Ok? Donk, si m te fè do, sòl, mi, re, do, avèk yon inison avèk entèval, m ap fè do, sòl, mi, re, do. Jiske la, m kwè n konprann. Li rele inison avèk entèval paske se menm nòt la. Do, do. Ok? Dezyèm entèval la, se segond. Sa se do avèk re. Oubyen, oubyen. Se sa ki rele segond la. Avèk de nòt. Pran yonn e ou pran de. Ok? Kounye a la, nou pral wè twazyèm entèval la ki se tyès. Tyès lan, m gen 1, m gen 2, m gen 3. Men tyès lan. Ok? Sa vle di, lè m ap jwe do, m sipoze peze mi an menm tan avèk do a. Entèval la, ou sipoze jwe nòt la an menm tan. E sa k fè l rele entèval. Si m fè sa, m fè sa, li pa entèval. Paske se aprè m jwe nòt lan. Men fò m jwe an menm tan. Ok? Donk, si m te gen m fè do, re, mi a linison. Nan segond, m fè do, re, mi. Eben, nan tyès lan, kijan m ap fè l? Men tyès la, 1, 2, 3. Tyès twazyèm. Se an menm tan m ap peze yo. M ap fè do. Lè sa m ap jwe nan tyès. Wè. Lè sa m ap jwe nan tyès. Fò nòt la peze an menm tan pou n konsidere ke se yon entèval li ye. Depi ke l pa peze an menm tan, li pa entèval. Se menm jan tou, pou katriyèm nòt la, 1, 2, 3, 4, li rele quarte. Jan nan quarte. Paske se katriyèm nòt li ye. Lè sa m p ap peze sa a ansanm, m ap peze sa a ansanm. Wè? M gen 1, m gen 2, 3, 4, men 4 la, wè. Sa fè. Wè? Se 1 epi 4. Se menm jan tou, senkyèm nòt la. Se do avèk senkyèm nòt la. Se 1, 2, 3, 4, 5. Donk, m ap gen do epi sòl an menm tan. M ap fè sa. Sa fè, sa fè do, sòl, mi, do a fè. Fò nòt la peze an menm tan pou l konsidere kòm yon entèval. Si m fè sa, li pa entèval. Fò m peze l ansanm. Se menm jan tou, ou kapab jwe yon nòt avèk sizyèm nòt la. Sa li menm li rele sixth. Ok? Li rele sixth. Donk, pou m jwe yon nòt avèk sixth oubyen pou m jwe l avèk yon sizyèm nòt, m pran do. M konte, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donk, pou m jwe nòt la avèk yon sizyèm, avèk sizyèm nòt la, se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donk, m ap pran do a, m ap jwe l avèk sizyèm nòt la ki se la. Ou wè? M vin gen sa a kounye a. Ou wè? Avèk sizyèm nòt la. La m nan six, m ap jwe avèk six. Men pa bliye fò yo peze ansanm. Si m fè sa, oubyen m fè sa, li pa entèval ankò. Fò nòt la peze ansanm. La m nan sixth. Ebyen se menm jan tou, si m pran yon nòt m ap jwe l avèk setyèm nòt la, nou nan setyèm. Jan w tande l la. Se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Men, wè. Sa rele setyèm. Ok? Epi, Sa li menm nou te wè l deja nan premye a ki se yon inison, men yon inison avèk entèval. Paske se menm nòt la, men se yon inison avèk entèval. Ok? Donk, sa se diferan entèval ke nou sot wè. Ki se inison, inison avèk entèval, nou wè segond, nou wè tyès, nou wè quarte, nou wè kent, nou wè sixth, nou wè setyèm, epi sa nou te pran avèk entèval la ki se uityèm nan ki se oktav. Ok? Donk, nou kwè n ap poze tèt nou kesyon. N ap di poukisa tout bagay sa? Ebyen, se yon bagay ki trè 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 enpòtan nan mizik. Kesyon entèval yo. M pa konn si nou konn wè sa. N ap wè lè de moun ap chante ansanm, le pli souvan, yo pa chante a linison. Pou ki rezon? Li pi bèl. lè ke moun k ap fè dezyèm vwa a, li chante avèk yon entèval pli wo oubyen pli ba. Li pli bèl. Oubyen, lè tout moun ap chante a linison, mizik lan vin manke bèl, li vin pa gen fòs vre. Ou wè sa m di w lan? Men pa kont, lè ke ou wè moun nan ap chante, gon gwoup ki nan do, menm nòt la, gon lòt gwoup ki pa fè do a, yo fè fa. Ou wè sa m di w lan? Epi menm mizik la ankò, gon lòt moun, gon lòt gwoup ankò ki pa fè fa, ki fè la nan menm entèval la, li vin vrèman, vrèman bèl. Se sa k fè lè w ap tande koral, w ap tande kòmsi koral la, li vrèman, vrèman, vrèman agreyab, vrèman bèl pou w ap tande l, li agreyab a lorèy pou w ap tande l konsa. Men si tout moun t ap chante sou menm nòt do sa, si se pa paske yo t ap chante fò, ou te ka panse se yon sèl moun k ap chante. Ou wè sa m di w la? Donk se menm jan tou pou pyano a. Lè ke w ap jwe pyano a, lè w jwe avèk yon sèl nòt, li bèl. Men, lè w mete yon dezyèm nòt avèk li, li vin ankò pi bèl toujou. Ok? Li ankò pi bèl toujou lè w mete yon dezyèm nòt avèk li. Dèfwa, ou dwa mete yon twazyèm nòt. Sa fè l vin bèl, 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 vrèman bèl. Donk, se pou sa entèval yo. Si n ap gade tou, si ou konn ap tande enstriman avan yo, w ap wè kòmsi gen plizyè tip de saksofòn. Gen saks alto, gen saks tenò. Ebyen, si de enstriman sa ap jwe, yo p ap jwe sou menm entèval. Sa va fè vin parèt bèl anpil. Se nan si w gen saks alto, ou gen saks tenò, ou gen twonpèt, ou gen twonbòn, m ap mete twonbòn nan sou yon entèval, m ap mete twonpèt la sou yon entèval, m ap mete saks alto a sou yon entèval, epi saks tenò a, m gen dwa mete l sou menm entèval avèk twonpèt la. W ap tande li vrèman bèl. Si w konn ap tande Tropicana, si w konn ap tande Septan, si w konn ap tande lòt gwoup ki gen van yo, tankou Nu Look, Klass, Disip, etc. W ap, si w pran san w pou w byen tande, w ap wè, se tankou se de nòt k ap jwe, men ki vin vrèman bèl. W ap wè yo yonn pli wo, yonn pli ba. Li vin vrèman bèl. Si w konn ap tande latino yo, konn ap jwe merengue, Wè sa m di w lan? W ap wè ke chak gwoup enstriman sou yon entèval. Li vin vrèman bèl, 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 bèl. Li vrèman bèl. Donk, se pou sa yo kreye entèval, yo fè entèval yo. Se pou bote mizik lan. Pou bote mizik lan. W ap tande avèk entèval, ooh, li vrèman, li vrèman, li vrèman bèl. Se te entèval mwen te pote pou nou nan kou sa jounen jodi a. Pa bliye se Crack Terminator The Genius ki te pote l pou ou. Si w poko abone, ale sou YouTube, klike sou subscribe pou kapab abone, klike sou ti klòch lan pou kapab jwenn nouvèl videyo yo. Ale sou Facebook, klike like, klike follow, epi ale sou Instagram, follow. Donk se konsa sèlman w ap ka ankouraje nou pou sa n ap fè a. Kite kòmantè pou nou, kite konsèy pou nou, kite tout sa w vle pou nou. Si w pa renmen sa n ap fè a tou, di w pa renmen sa n ap fè a. Paske mwen menm se yon nèg ki ekilibre, fò ekilib la fèt. Kèlkeswa sa w ap fè, se pa tout moun k ap renmen l. Men, sa w pa renmen an tou, di m kisa l ye tou pandan w pa renmen l lan. Oke? Donk, a la pwochèn.